ta renmen konnen ki kote w kapab jwenn bèl jan de rad sa yo website sa ap vann, mwen konn wè Rutshelle ap achte sou li tou. An nou gade rad yo kounye a, mwen pap pase, mwen pap rete sou li, mwen jis ap pase byen rapid pou n ka fè yon ti gade tou piti. Epi mwen pral moutre nou ki kote nou kapab jwenn jan de rad sa yo. Ou kapab achte ou menm pou kapab revann tou si ou ta renmen kòmanse vann rad, se biznis sa ou ta renmen kòmanse. Ok guys? Hey guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidou Love ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Si w nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l. Pou w pa rate l, fò w peze ti bouton klòch lan, ok? Konsa lè m poste videyo yo, w ap gen yon notifikasyon ki di w ke mwen poste yon videyo konsa ou pap rate l. So jodi an videyo mwen pote pou nou an, se ke mwen pral moutre w ki kote ou ka achte bèl, bon kalite rad, ok, pou ka kòmanse yon boutik, si w ta renmen kòmanse vann rad, ok? Paske gen moun lè y ap kòmanse biznis, yo toujou fokis sou vann rad. Si w ta renmen ou menm se rad ou ta kòmanse vle vann, mwen vle moutre w ki kote pou w achte bon kalite rad, ok? Men premye bagay, m kwè m gen 2 bagay m ap mande w pou w fè, se ale sou irs.gov, irs.gov, ok, la a pou jwenn yon EIN number, epi pou jwenn yon reseller permit. EIN number, reseller permit. W ap bezwen 2 bagay sa yo lè pou w achte rad, pou w ka jwenn bon kalite rad, epi moun ki ap vann nan USA. Ok, pou kòmanse gen yon website ki rele Chic Couture, m wè Rutshelle konn achte sou li, ok. M vle ba ou kote jan de kalite rad sa yo, ou gen dwa pa jwenn menm modèl lan, menm yeah, design lan, paske yo menm yo ka peye pou fè design yo diferan, men gen kèk kanmenm w ap jwenn kote yo achte yo. Premyèman, ann ale sou Chic Couture lan kounya. Ok. Ok guys, kounya nou sou website chiccouture.com, ok. Nou ka gade, yo vrèman gen anpil bèl rad. Rutshelle vrèman chap la anpil, gen de lè li ka fè reklam pou yo, se konsa m te arive konnen yo, ok. So, kounya, jan de bèl rad sa yo, imajine w. Ann di mannken an, ou pap ka itilize mannken an, ok. Ou pap ka itilize vizaj moun sa ki ap vann. Paske m vin santi ke se li menm ki vin kreye sa pou l kapab vann pwòp rad pa l. So, konsa ou pap ka itilize modèl lan ki ap vann jan de rad sa yo, ok. Sa se Si w ta renmen kòmanse vann bèl rad sa yo, ok. M jis fon ti pase sou Chic Couture lan pou m moutre nou kòman li ye. Men premye kote de Chic Couture lan m pral ba nou pa achte, se kote ki rele GT Wholesale. GTWholesale.com, ok. So, ale la, gade sa yo genyen ki se bon kalite rad, ok, ki vrèman bèl. Gade pou wè sa w renmen, sa w ta renmen kòmanse ansanm avè, epi konsa ou ka achte la, ok. Dezyèm nan m ap ba nou se K2USA.com. K2USA.com. Twazyèm nan m ap ba nou an se Orange Shine. Orange Shine. Mwen gen pou m fè yon ti pase osi sou website sa pou nou ka wè kòman li sanble. Sa se youn nan yon lòt kote ki se Orange Shine, ki se youn nan bon, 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 bon kote ankò ou kapab achte rad. Si w serye ou bezwen kòmanse biznis ou, fòk ou genyen reseller license lan pou kapab genyen aksè ansanm avèk jan de rad sa yo ki vrèman bèl, jan de website sa yo ki gen bon bagay. Ok, non sèlman website sa yo vann rad, men yo vann tout lòt kalite bagay ou konnen ou ka gen bezwen, yo gen pou timoun, ok, yo gen pou timoun la, yo genyen shoes. Website sa guys, tout sa w ka gen bezwen li la. ok? Se ap chwa pa ou, jan m di w lan, chèche gen reseller license ou, si w serye, konsa w ap kapab kòmanse achte nan men jan de moun sa yo ki vann bon kalite rad, USA, jeans, tout sa w konnen w ka gen bezwen, yo pa vann pa grenn, so fòk ou achte an gran kantite lè w ap achte, ok, yo achte pa pake, so yo p ap vann ou pa grenn. Ok guys, so m te jis fè yon pase sou website sa pou ou. Eseye tcheke l, eseye gade l, konsa m kwè w ap kapab wè sa yo genyen. M panse yo ba w aksè a sa yo genyen, men yo pa montre w tout bagay, ok. Men si w ap sign in, kòm toujou, ann di w ap anrejistre la, ok, y ap mande w email address ou, password ou, konpayi ou, premye bagay y ap mande w se seller's number oubyen EIN number, ok, sa li menm li jis mande w pou EIN number w sèlman, w ap kapab achte nan men yo san w pa gen reseller license lan. Mwen gen yon videyo kote m te esplike kòman w ka jwenn EIN number a, ok, so nan videyo sa tou mwen esplike kòman w ka jwenn EIN number a, se konsa w ap ka jwenn li epi w ap ka anrejistre ansanm avè yo. Ok guys. Katriyèm nan m ap ba nou ki se Fashion Go. Fashion Go. Senkyèm kote w ap ka achte an li rele magnoliafashion.com. M pa konn si m di l byen, men mwen mete l la pou nou, n a eseye tcheke l pou nou wè si se yon kote nou ta renmen achte. Ok? Lòt kote ankò m ap ba nou nou ka achte ki se Style Wise Direct.com. StyleWiseDirect.com. So, ou ka eseye tcheke moun sa yo, m pa kwè w ap gen bezwen reseller license lan pou si w vle achte nan men moun sa yo, ok? Ou ka eseye tcheke yo tou. Epi, konbyen m ba nou la? 5, 6? Petèt. Sizyèm kote m ap gen pou m ba nou, kote ou ka achte rad, ki se American, American, AmericanBestie.com. AmericanBestie.com, ok? Ou ka achte sou website sa tou. Lòt kote m ap ba nou ki se setyèm kote w ap ka achte, se novaoflondon.com. Novaoflondon.com. Eseye tcheke yo, ok? Uityèm kote m gen pou m ba nou pou n achte ki se missyclothing.com. missyclothing.com. Nou ka toujou tcheke l pou nou ka wè kote ou jwenn li, ok? Nevyèm kote m ap gen pou nou ba nou nou ka achte ki se imycollection.com. imycollection.com. So, ale sou website sa, epi konsa, eseye tcheke pou wè kisa yo genyen ki enterese w. Uityèm, nevyèm, dizyèm. Dizyèm kote m ap gen pou m ba nou, nou kapab achte. Se nou menm ki pou chwazi pami yo, kiyès nou pi renmen, nou kapab achte nan men yo, ok? Ki se stylebyWholesale.com. StylebyWholesale.com. So, mwen ekri yo la. Tcheke pou nou ka wè èske sa yo genyen yo se kalite ke nou renmen. Sa se 10 kote mwen bay ou kapab achte wholesale si w bezwen achte. Gen ki ap mande w fò w gen EIN number, gen k ap mande w fò w gen reseller permit, e gen k ap mande w fò w genyen I mean, e pa e menm bagay la. Sa vle di reseller permit oubyen m ta pral di w certificate of reseller. Chak state rele l yon fason diferan, men pi plis fason yo rele l lan, li se reseller permit. So, si w ap chèche l nan state ou an kote w ye an, li ka gen yon lòt non. So, e m di w kote w kapab ale pou w kapab jwenn yo pou w ka kòmanse. Ok guys, so mwen espere ke mwen te ede nou nan fason sa pou kòmanse. Mwen gen yon pakèt lis, yon pakèt lis. So, m pa t vle fè videyo sa twò long, mwen bay 10 sèlman nan videyo sa. Asireman w ap jwenn yonn kanmenm, w ap jwenn yon grenn kanmenm ou jwenn pou kapab kòmanse, ok. M tande yo pa pataje jan de bagay sa yo, Ayisyen pa fè l, but M ayisyen, m ayisyèn, mwen la. So, vini sou chanèl mwen an, nenpòt sa w gen bezwen an, w ap kapab jwenn li, ok guys? So, mwen espere jwenn nou nan yon lòt videyo. Ankouraje m, bay videyo a yon like, konsa m ap ka kontinye poste pou nou. Ok guys, bye and I love you all.